Bonjou, bonswa tout fanatik mwen, kòman nou ye? Jodi a m fè nou review yon ti videyo e kote nou pral tande premye minis nou, ansyen premye minis nou, Claude Joseph, e ki pale yon pakèt bèl pawòl e m di bon m pa ka tande pawòl sa yo pou kont mwen, fò m fè fanatik mwen yo tande l. E ann antre nan videyo a e m swete nou tande videyo sa ak anpil atansyon. E apre lè w fin tande videyo sa e ou fin gade l tou, e m swete w pataje l, kòmante, like. E kòmante sou videyo a pou di m sa w panse de Claude Joseph pou Ayiti. Mwen vle egalman pwofite de sikonstans sa a pou mwen salye e felisite frè n ak sè nou yo ki ap viv nan dyaspora a. Mwen vle pale de Ayisyen, Ayisyèn k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap viv Bahamas, Turk and Caicos, Brezil, Chili, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv Ozetazini men patikilyèman an Florid, Boston, New York, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv Kanada, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv an Frans, men vreman Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan dyaspora a. Mwen vle pwofite de okazyon sa a pou m salye kouraj ak detèminasyon on seri de jounalis de medya an liy ki ap fè on travay san pri, yon travay enkondisyonèl pou kenbe memwa Prezidan Jovenel Moïse an vi, pou kenbe koz pou jistis Prezidan Jovenel Moïse la an vi. La, mwen vle pale de Tripotay Lakay, Fouco, Info Bertho, Jimmy Afè Bon TV, Eber Torchon. Mwen vle pale de Busta John TV. Mwen vle pale de Wendy Phel. Mwen vle pale de Zen Lakay, Tanbou Verite, Tcheko Pèp la. Mwen vle pale de Pale Ayiti. Mwen vle pale de Mache Dwat Show. Gen anpil lòt ankò. Men vreman mwen vle, mwen te vle mete aksan sou travay sa a. Peyi a, fanmiy Prezidan Jovenel Moïse, alye Prezidan Jovenel Moïse yo rekonesan anvè travay ke n ap fè a, anvè nou. Mwen te vle nou konn sa, mwen te vle nou konnen gen anpil moun ki wè travay ke n ap fè pou kenbe memwa prezidan an an vi. Jan nou sot di l talè a, jodi a se 7 mas 2022, 7 jiyè 2021, 7 mas 2022 fè egzakteman 8 mwa. Mwen pa vin di nou la sa nou konnen deja. Egzakteman 8 mwa depi yo asasine prezidan an, mwen pa vin di nou ke ankèt la p ap avanse paske se yon sekrè de polichinèl. Sa vle di, se yon bagay tout moun konnen deja ke ankèt la p ap mache. Men tout moun tou konn pou ki rezon ankèt la p ap mache. Tout moun konnen, se paske nan o pli wo nivo nan gouvènman an plas la, gen zotobre ki genyen soupson enplikasyon yo nan lanmò a. Se sa k fè ankèt la p ap mache. E enplikasyon sa a, se pa yon envansyon, se pa de spekilasyon, se yon enplikasyon ki dokimante. Li dokimante nan rapò DCPJ a, m pa bezwen di nou sa nou konnen deja. Li dokimante nan yon seri de jounal ameriken, tankou New York Times ki soti 2 gwo atik ki gen anpil revelasyon, ki soti nan CNN ki gen fè gwo revelasyon, ki soti nan Washington Post. Pa bliye, jounal sa yo, se jounal anvan yo ekri yon atik, yo fè plis ke yon mwa pou y ap chache, verifye fè ke yo pral mete anndan atik la. Pa bliye se jounal sa yo ki akoz ke yon prezidan tankou Richard Nixon demisyone apre Watergate scandal, skandal Watergate la Ozetazini. Gen moun, akoz de ti enterè endividyèl yo, ebyen, je yo bouche pou yo refize admèt ke gwo zotobre sa ki enplike oubyen ki gen soupson enplikasyon sou li ap fè obstriksyon ak lajistis. Yo pa janm ka aksepte fè sa. Men gen yon diferans ant ti enterè endividyèl k ap dire yon ti tan tou piti avèk verite a ki ap la pou toutan. Verite pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis la, pa gen moun ki ka kache l, pa gen moun ki ka kache fèy kouvri sa, jan yo di an bon kreyòl la. Se sa k fè nan okazyon sa a, mwen menm, fanmiy prezidan an, kèk alye prezidan an, zanmi prezidan an, n ap renouvle detèminasyon nou, angajman nou e volonte nou pou nou kontinye batay pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Renouvèlman angajman pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis la, li vle di tou renouvèlman angajman nou pou n pwoteje eritaj prezidan Jovenel Moïse e pwoteje memwa prezidan Jovenel Moïse. Paske jan nou tout konstate a, oligak yo travay yo poko fini. Yo te koumanse asasinen karaktè prezidan Jovenel Moïse lè l te an vi, asasine karaktè fanmi li jiskaske yo te asasinen l fizikman. Men kounye a y ap kontinye pou yo sal memwa prezidan, sal imaj prezidan Jovenel Moïse. Donk, batay pou jistis la li tou se pwoteje memwa prezidan. Men tou se gade an vi eritaj prezidan Jovenel Moïse ke oligak yo vle efase. Wi, yo vle efase tout travay, gwo travay prezidan Jovenel Moïse t ap fè pou pèp ayisyen an. Nou ka poze tèt nou kèlke kesyon. Poukisa pa gen okenn swivi ki fèt sou majorite chantye ke prezidan Jovenel Moïse te kòmanse yo? Pa bliye ke chantye sa yo te kòmanse, se pa paske bidjè leta te gen plis kòb, oubyen se pa paske te gen plis koperasyon entènasyonal kote òganizasyon entènasyonal oubyen peyi zanmi yo te bay lajan. Men se paske prezidan Jovenel Moïse te gen anpil, anpil volonte pou te angaje peyi a sou ray devlopman tout bon vre, malgre anpil blokaj ke prezidan an te rankontre sou chimen l. Kote izin asfalt yo? Poukisa pwosesis fè wout nan tout peyi andeyò yo kanpe? Moun Nòdès yo, kot izin asfalt nou an? Poukisa l pa ka vin yon reyalite depi apre zak sasinay ki fèt sou prezidan an 7 jiyè 2021 an? Repons lan klè, se pou egzakteman sa yo yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Moun nan Nò yo, poukisa santral elektrik Sent Filomèn nan Okap poko limen alòske li pa manke anyen? Poukisa santral elektrik Sen Rafayèl la poko ka fonksyone nòmalman alòske li enstale depi yon bon bout tan? Moun Grann Rivyè yo, poukisa baraj Latanri a poko ka ban nou bon sèvis, poko ka fonksyone ban nou bon sèvis kòm sa ta sipoze fèt? Repons lan ankò senp. Se volonte Prezidan Jovenel Moïse ki te ban nou lenpresyon ke pwovens yo yo enpòtan pou otorite ki enstale Pòtoprens. Men kouwè nou konnen an, reyalite santralizasyon an te toujou mak fabrik Repiblik Pòtoprens. Pwovens yo pa enpòtan pou otorite ki enstale nan Pòtoprens. Anvan Prezidan Jovenel Moïse te asasinen, General Electric te vin fè yon bèl etid nan vil Okap pou te konstwi yon santral elektrik de 40 megawat, 30 megawat apati gaz pwopàn e 10 megawat apati enèji solè. Pwojè sa a ap dòmi nan tiwa gwo nèg Pòtoprens. alòske l t ap koute sèlman 28 milyon dola. Tout ti rale sa yo pou m di nou ke absans prezidan Jovenel Moïse vle di anpil bagay pou Ayiti, men pi patikilyèman li koute anpil ak moun ki soti lwen, lwen, lwen yo. Jodi a, anpil gwo manèv ap fèt pou oligak kowonpi yo reprann plas yo. Anpil may ap mete pou tout sa prezidan Jovenel Moïse ta fè pou peyi Dayiti ka efase. Oligak kowonpi yo deside kontinye bòykote Ayiti. Yo pa deside inogire epi limen santral elektrik Kafou a. Yo pa deside inogire epi limen santral elektrik Sent Filomèn nan Okap. Pa bliye, santral Sent Filomèn nan plis santral ki sou boulva Okap la, li t ap bay kouran oubyen l ta sipoze bay kouran a 7 komin ki se Kap Ayisyen, Plèn di Nò, Milo, Pò Mago, Akil di Nò, Lenbe ak Ba Lenbe. Oligak yo pa deside fè fonksyone santral elektrik Sen Rafayèl la, ki li menm ta sipoze limen Sen Rafayèl, Rankit, Piyon ak Laviktwa. Yo pa deside kontinye avèk pwosesis pou enstale 2 mikwo rezo, mikwo santral nan tout depatman peyi a jan Jovenel Moïse t ap mache fè l. Yo pa deside kontinye ak izin asfalt yo, yo pa pale de yo ankò. Donk, batay pou jistis pou Jovenel Moïse, se batay pou pwoteje eritaj sa yo tou. Paske Jovenel Moïse mouri pou sa l kwè, pou batay li, pou moun k ap viv lwen, lwen, lwen yo ka genyen kouran, pou peyi a ka sou ray devlopman tout bon vre. Volonte gouvènman sa a, oligak yo, pou yo detwi eritay sa a, tout moun wè l. Men oligak yo, gouvènman sa a, pa kapab menm defann sa nou rele les intérêts supérieurs de la nation. Koze mi ke Abinader ap fè sou fwontyè a s on egzanp ki klè. Nou etone kòm Ayisyen, se gouvènman ayisyen an ki se pòtpawòl Abinader sou kesyon mi k ap konstwi sou fwontyè a. Gen anpil moun ki rele mi sa on mur de la honte et de la haine. Nou menm nou rekonèt dwa peyi vwazen an pou l pwoteje fwontyè l. Men kesyon n ap poze èske l fèt selon trete akò entènasyonal ke 2 peyi sa yo siyen? Èske gouvèneman sa a li antre nan bon jan diskisyon avèk otorite dominikèn yo pou pwoteje lentegrite teritoryal nasyonal? Gen yon ansanm de trete ak akò ke nou te siyen pou sa. Pa egzanp, le 21 janvye 1929, nou te siyen yon akò, yon trete avèk Repiblik Dominikèn sou limitasyon fwontyè 2 peyi yo. Le 27 fevriye 1935, nou siyen yon lòt akò adisyonèl. E le 9 mas 1936, nou siyen yon pwotokòl adisyonèl au traité du 21 janvier 1929. E le 20 février 1929, nou siyen le traité d'amitié, de paix perpétuelle et d'arbitrage. Tout sa yo, yo gen pou wè ak limitasyon fwontyè de peyi yo e resous nou pataje an komen. Se yo ki pèmèt nou etabli des bornes communes antre de peyi yo. Ò, jodi a, sa m vle aprann tout moun k ap gade m e k ap tande m la, sè ke nou gen yon ansanm de bòn ki disparèt. Genyen ki twouve yo anba dlo, patikilyèman anba lak dlo lak Azeyi a. Nou gen bòn 251 an ki disparèt, ki pwobableman anba tè. Nou gen bòn 240 e 241 an ki anba dlo lak la. Men, evantyèlman, antre bòn 238 e 252, nou gen plizyè lòt bòn ki andomaje. Kesyon n ap poze tèt nou, èske konstriksyon mi sa a, li p ap rantre nan pati ayisyèn nan pou redwi konsiderableman sa nou gen kòm espas teritoryal ki se 27 750 kilomèt kare? Se kesyon nou dwe poze tèt nou. Men kesyon nou dwe poze tèt nou an, plis ankò, se ke gouvèneman sa a, li pa an mezi pou l diskite tèt a tèt avèk otorite dominikèn yo, menm jan Jovenel Moïse te konn fè l, menm jan mwen menm m te konn fè l. Lè yo di nou, nou p ap ka konstwi, nou p ap ka pran priz sou rivyè Masak, nou te di yo non. Priz n ap pran sou rivyè Masak la, li pa kontrè a trete ke nou siyen, men patikilyèman le traité du 20 février 1929, ki rele traité de paix, alò, traité d'amitié, de paix perpétuelle et d'arbitrage. Se gouvèneman sa a ki pòtpawòl gouvènman dominiken an sou kesyon konstwi mi an, san yo pa kestyone èske mi sa a li p ap pran nan sa nou genyen kòm espas. Donk, an reyalite, se yon gouvèneman ki enkapab, men li tou di nou tou, lè nou menm nou genyen pou nou chwazi, lè nou menm nou genyen dwa pou n deside kiyès n ap chwazi pou dirije nou, n ap chwazi moun nou konnen ki kapab defann les intérêts supérieurs de la nation haïtienne. Mwen vle rapidman, pou m fini, gade ansanm avè nou dènye 6 mwa sa yo, sitiyasyon ekonomik peyi a, sitiyasyon politik ak sosyal peyi a. Jan nou tout wè l la, sitiyasyon ekonomik lan, si l kontinye konsa, l ap rapwoche de yon dezas total. Dènye 6 mwa sa yo, lavi a vin pi chè ann Ayiti. To denflasyon an li atenn bar de 24 pousan. Sitiyasyon an ekstrèmman difisil. Goud la kontinye ap depresye pa rapò ak dola a. Jodi a sou mache enfòmèl la, ou bezwen plis ke 120 goud pou gen yon dola, malgre to de referans BRH la. Ane fiskal 2020, 2021 an, li fini avèk yon kwasans negatif danviwon 2 pousan. E ou pa wè gouvènman sa a, men patikilyèman premye minis lan, ap fè okenn efò pou l redrese bar la. Objektif la se kenbe pouvwa a. Objektif la se fè eleksyon pou premye minis lan ka pwoteje aryè li, paske l gen anpil soupson kont li. Ou pa wè genyen okenn plan de redrèsman ekonomik. Menm jan prezidan Jovenel Moïse te gen youn. Plan de redrèsman ekonomik post-Covid, pre-POC la. Okontrè, gouvènman sa a mete l sou kote. Donk, sitiyasyon ekonomik lan ekstrèmman grav. E apre 8 mwa, pa gen anyen gouvèneman sa a fè. Yo pa ka kanpe yon konsèy elektoral pwovizwa, paske tou senpleman, Ariel Henry, premye minis lan, Li pa enspire konfyans. Soupson ki sou do l yo peze fò opwen ke l refize al reponn kesyon lajistis. Donk, sitiyasyon an li ekstrèmman grav. Konsèy elektoral pa ka moute. Ariel Henry refize vreman antre nan yon dinamik konsansyèl avèk de lòt gwoup anndan sosyete a. Men, plis ke sa, plis ke sa, ou pa kapab angaje anyen an tèm de konsensis avèk Ariel Henry. Tout moun ki serye, tout gwoup ki serye jodi a ka mande Ariel Henry yon sèl bagay, al reponn kesyon lajistis. Sinon, si nou kite Ariel Henry òganize eleksyon, tout moun konn sa rezilta yo ap ye. Tout moun ki nan sitiyasyon Ariel Henry, ki ap fè obstriksyon ak lajistis, ki refize al reponn kesyon lajistis pou soupson l gen sou do l nan enplikasyon l nan lanmò Prezidan Jovenel Moïse, ebyen ap sèlman met tout dispozitif yo an plas pou òganize yon eleksyon bidon pou moun k ap eli prezidan, senatè ak depite pou se moun pa l pou yo ka pwoteje l pou l pa janm reponn kesyon avèk lajistis. Èske nou ka dakò sa? Nou menm k ap swiv la a, 56 pousan moun ki te vote nan eleksyon 2016 yo ki te vote prezidan Jovenel Moïse. Èske nou ka aksepte yon bagay konsa fèt? M pa kwè. Trè pwobableman, e li sèten, m pa bezwen di pwobableman ankò, gouvènman sa a ki la avèk Ariel Henry nan tèt li pa ka òganize bon jan eleksyon, pa ka bay prezidan Jovenel Moïse jistis. Se yon gouvèneman lejitim ki soti atravè les urnes,